Konstitisyon an pa kenbe sa. Prezidan an te eli an 2015, enben manda fini. Li te eli nan eleksyon an 2020, manda fini. Men manda pale de 5 an. Men amalgam nan. Men w ap wè opozisyon an plis chita sou ale a, men yo pa di w, yo pa esplike moun yo bagay la vre. Yo plis vle ale a. Mwen, m pa pou ni ale ni rete. Mwen, m bò kote sa k ap bon pou Ayiti a. Èske ale a li k ap fè Ayiti byen? M pa kwè. Èske rete a tou ap fè Ayiti byen? Yon lòt pwoblèm pi rèd toujou. Men fòk yon bagay ki fèt. 7 fevriye a ap rive, èske l prale nou pa konnen. Pa rapò avèk yon pòs m te fè, m te wè plizyè moun kòmante. Eseye kòmante, m ta ka di, pa negatif, men moun ki gen opinyon divès pa rapò avèk mwen, sou sa k gen pou wè avèk PHTK. M te di konsa ke, konparatif, alò, Moun, yo di prezidan an inogire yon lise ki te kòmanse konstwi depi an 2014, sa a fèt yon patizan prezidan te voye ban mwen nan foto, nan kòmantè sou anba pòs la. Li montre ke se yon lise kòmanse konstwi depi an 2014. Premye pyè a te poze depi an 2014. Mwen te klè, mwen di ke Facebook Erezman jounen jodi a, Facebook gen sa yo rele achiv. Sa vle di ke si ou t ap travay, gen posibilite pou yo wè ou t ap travay. Si ou pa t ap travay tou, se yon liv ou pran, ebyen yo ap annik rale foto a, y ap montre ke prezidan pa t ap travay. Epi, gen divèjans. Tout moun ki kòmante pa dakò. Sa m konstate, mezi moun ki kòmante just pa dakò. Men m pa gen yo la pa dakò a. Kounye a m pral klè. Si yon èv piblik kòmanse konstwi an 2014, yon batiman piblik, lise toujou, li fin konstwi an 2020, alò 21, alò yon lise pran 6 an pou l konstwi, Sa pa yon viktwa, sa pa yon elòj. M di li, m kanpe dèyè li, e m ap toujou kanpe dèyè li. Yon lise, yon lekòl leta ki pran anviwon 5, 6 an pou l konstwi, ann imajine nou timoun nan zòn sa yo, se lekòl sa yo t ap tann pou yo pou enstriksyon. Ou just imajine w, 6 an konbyen mil timoun ki pa t ap konn li. Sa vle di ke ann pa bay tèt nou manti. Lise a te kòmanse konstwi avan apre Dye, oubyen Jovenel, jan Jovenel. Men nou rele li apre Dye. Li te kòmanse, li kòmanse konstwi avan Jovenel. Kidonk, si premye pyè a te kòmanse poze avan Jovenel, se si ke konpayi de konstriksyon an ki te jwenn kontra a, te gentan achedèv byen, byen avan Jovenel te rive o pouvwa. Dayè, si konpayi a, si konpayi a poze premye pyè a depi 2014, li gen plis ke 50 pousan nan kòb kontra a. M pa kwè Jovenel, e pa Jovenel ki demare konstriksyon an. Kidonk, èske Jovenel travay? Wi, Jovenel travay. Èske m oblije fè elòj pou sa? Non, m p ap fè elòj pou sa. Jovenel dwe sa. E pa yon favè l fè. E pa nan pòch li fè kòb la. Se kòb taks mwen, kòb taks ou li ki fè bagay la. M pa ap rele anmwe Facebook, m pa ap gaye sou Facebook. Mwen kanpe dèyè li. Prezidan travay, dakò. Li inogire li, oke. Si l vle l ka met non l devan, sa zafè pa li. Men kesyon pou moun pral di m Jovenel travay, se lòt bò, prezidan ap travay la. Sa poko travay yon prezidan. Mwen menm, m pa PHTK. Mwen menm, m wouj, Moïse Jean Charles. Kit se li ki te fè li, m t ap di, prezidan, ou sa w fè a pa bèl. Pa vin egare moun avè yon ti bout lise, yon ti bout lise, bon, mwen di w sa, yon gran lise, ou inogire, pa fè moun konn sa rele travay laprezidans. Sa pa travay. Nan vil kote m ye a la mwen, m ap viv Joinville, Santa Catarina. Andedan pandemi an. Tande byen wi. Pandan pandemi an an kou, moun ap mouri. Gen yon pakèt sant de sante ki ap konstwi, k ap kraze refèt isit la la. Lè m di nou kraze refèt la, sant de sante a, pa konprann de sant de sante k ap bagay nòmal. M pa mande nou pou n al konpare li avèk yon lopital ann Ayiti. Men lè ou di yon sant de sante isit, li a 70 pousan sa m wè nan yon pakèt lopital Ayiti. Dayè m te konn al lopital, byen ke m pa t janm enète lopital, men m konn pase nan plizyè lopital. Sa yo rele sant de sante, nan grand vil sitou, nan grand vil yo, li a 80 pousan, 80, 70 pousan sa ki nan yon lopital an Ayiti. Kidonk, si 3 sa fèt nan yon komin, li pa Ayiti non, nan yon komin, sa m wè, tou prè m nan la, kòm yon komin an gwo. Sa vle di, sa ka rive ozalantou, lòt kote, gen ki fèt toujou. Men m pale w de 3 mwen m wè. Sant de sante kraze refèt. Yo te twò piti, yo just imajine, alò popilasyon ap ogmante, yo ogmante espas la, yo ogmante sèvis la. M pa wè Facebook kraze. Non, m pa wè Facebook kraze. M p ap dakò tou, ou nan peyi etranje, jan m te di sa fwa dènyè, ou nan peyi etranje, ou wè sa k rele travay, ou wè kot moun ap travay. Prezidan travay ok, men fè bri sou Facebook la, ou pa ka konsa fè bri sou Facebook. Menm jan avèk ri La Réunion la fwa dènyè m te wè k fèt, mezanmi, moun yo pran bagay la Facebook. E m vle fè n konn sa, tankou Martelly, lè Martelly moute an 2016, pifò kontra ki fèt, ki reyalis sou Martelly, se kontra Préval te siyen. Epi Martelly, anfèt, yo pa rive sou Martelly, men sa pa yon rezon, bon, si Martelly ta vle, ta ka fè elòj. Men fò moun konnen, depi kontra te siyen, kòb la te gentan bay avèk konpayi ki t ap fè kontra a. Sa vle di, an tèm de depans piblik, Martelly trè pe fè. Jovenel tou, nan sa m ap fè bri a la, trè pe fè. Ok, lè m di nou m gen, bon, m pa mande nèg ban m rezon, m pa mande nèg dakò avèk mwen, lè m di nou an, men m pa vle nèg konprann tou, ou dwe esplike m, m dwe admèt prezidan ap travay. Sa pa rele travay pou yon prezidan. Ok, sou afè 7 fevriye a, 5 an manda, pwoblèm manda poze depi sou Boniface. Paske Boniface te sipoze bay Préval an 2006. Li te sipoze bay 7 fevriye, li al bay 14 me. Préval kounye a te sipoze ale 14 e 7 fevriye, Préval fon jan, li fè eleksyon an trè an reta epi li al bay jis 14 me. Bon, se diplomasi fè. Men Martelly te trè byen fè. E pou sa, si yon moun ap pale de 5 an, Jovenel dwe fè 5 an, ebyen m ap di w Martelly pa t fè 5 an manda. Paske Martelly pran 14 me, li remèt 7 fevriye. Kidonk, pwoblèm 14, pwoblèm 5 an manda, oubyen manda konstitisyonèl la, li poze lontan. Mwen di w, Boniface te sipoze bay Préval an 2006, 7 fevriye, li ale odela de 7 fevriye, li bay 14 me. Préval tou te sipoze kòmanse fè bagay la aplike, Préval ale jiska 14 me. Bon, men jodi a la, byen ke sa, ka Jovenel la yon ka trè, trè konplèks. Si n ta teni kont de manda, konstitisyon, nèg yo toujou mwayen pou yo rezoud li. Men, politisyen yo dwe di pèp la verite. Se pa voye y ap voye Jovenel ale. Se konstitisyon an ki di manda Jovenel ap fini 7 fevriye 2021. Sa k fè bagay la vin politik, se jan opozisyon an pran bagay la. Si opozisyon an te fè silans, pa t janm di anyen de sa, oudimwens si li pa t pran sa avèk yon anplè parèy, 7 fevriye t ap rive, Jovenel t ap sèlman ale san moun, san pa t ap gen tout bagay sa. Men, mwen m gen enpresyon tou, yo kreye sa menm. Yo kreye li pou bri a fèt. Paske, tank bri a fèt, se tank l ap pi difisil pou l ale oubyen l pa ale. Paske, lè bri a fèt, ou vin just ou wè gon enterè nan bagay la. Gon moun k ap pouse bagay la fèt, gon moun k ap pouse bagay la pa fèt, gon goumen nan bagay la. Men, nòmalman, si nèg yo t ap respekte konstitisyon li te prete sèman sou li a, 7 fevriye k ap vin la, Jovenel te mèt, Jovenel te dwe ale. Pa t ap gen anyen gou kòm goumen nan sa. Men nèg yo rate bagay la. Aprè sa, bon, èske n ap tounen nan phtk ankò? Onètman, aprè 10 an phtk la, m pa kwè n ap tounen nan phtk ankò. Aprè 10 an tout pran la phtk, m pa kwè nou merite tounen nan phtk ankò. De 2010 a 2020, nou tout wè nan kisa, kòman Ayiti ap plonje. Nou wè kòman Ayiti ap plonje. Pa egzanp, mwen menm an 2010, m ap pale tèt pa m kounye a. Mwen menm an 2010, m sonje lè m t ap fè segond, ant segond ou twazyèm, youn nan klas sa yo. Paske te gen 12 janvye, bagay sa yo. Pa gen moun ki te fanatik phtk pase m. Pa gen moun ki te phtk pase mwen menm an 2010. Lè a bon, m pa t konprann sa k rele administrasyon Leta. Ki moun ki ka vin nan Leta, ki moun ki dwe vin nan Leta. Lè a m fanatik Mateli, m te tèlman fanatik Mateli. Gon lè m pa sot lekòl, m t ap swiv yon reyinyon kanpay Mateli. Mwen menm, m pran pil foto Mateli, ap bay moun 105, m ap fè kanpay gratis pou Mateli. Paske 2010, kisa lide a te ye? 2011, kisa lide a te ye? Lide a se, nou pran nan twòp nèg a kòl, dezòmè, nou reziye nou, n ap pran nan vagabon. Bon, e sa tout moun t ap repete, e sa majorite t ap repete. Bon, malerezman pou peyi konsa, majorite moun ap di sa, wi, nou pran nan twòp nèg a kòl, dezòmè, n ap pran nan vagabon. Nou reziye nou, nou mèt pran nan vagabon. Epi, nou vote Mateli. Li fè 5 an, nou pa wè rezilta. Ou pa bezwen met twòp linèt nan je w, ou pa bezwen chache twòp bagay pou wè, pa gen rezilta. Martelly pa ka prezidan. Ok. Yo fè erè ankò, yo bay Jovenel. Ou pa bezwen lòt bagay, anpil bagay pou wè. Jovenel jis pa ka prezidan. Men, a mon grand étonnement, m ap viv Brezil. Pou kantite Ayisyen m wè ki kwè Martelly dwe prezidan, m just swete on bagay pou yo. W ap viv Brezil, w ap viv an Frans, w ap viv Kanada, w ap viv Chili, w ap viv Sendomeng, ou nan kèlkeswa peyi etranje ou ye a, ou estime Martelly dwe prezidan, m si ke ou wè. Ou wè sa k rele reyalizasyon, ou wè sa k rele prezidan k ap travay. Ou estime Martelly, anfèt phtk, dwe pran 3 manda. Ou estime yo travay ase pou yo reprezidan ankò. Men sa w ap fè. W ap desann Ayiti, lè gen eleksyon, al vote phtk. Epi tou ret Ayiti pandan tout 5 an manda a. Mwen se sa m swete. Ou estime Martelly ka prezidan, Martelly dwe prezidan, paske li bay rezilta pou nou rekondwi ankò pou yon twazyèm manda, se byen, se dwa w. M pa renmen moun tou pa vle pale politik. Mwen pale politik, se sitwayen w ye. M pa gade m pa pale sa k konsène peyi m. Desann Ayiti, vote Martelly, oubyen vote phtk, kèlkeswa moun ou vle vote a, tou ret Ayiti, fè 5 an Ayiti, Pandan tout manda epi aprè 5 an, wa retounen Brezil, wa retounen Chili, wa retounen Sendomeng, wa retounen Etazini, wa retounen an Frans, nan kèlkeswa peyi kote w prale a. Pa chita Brezil, pa chita nan okenn peyi etranje pou w ap di vote Martelly, pandan setan ou wè kòman peyi ap fèt. Ou wè kòman peyi, ou wè kòman sekirite w ye, ou wè kòman travay, ou wè kòman sa ou gen aksè a, ou moun. Leta fè w moun, leta trete w tankou moun. Kounye a si m gen yon pwoblèm la mwen, m pa bezwen 20 machin pou m al lopital, m pa bezwen 1000 apèl. M ap annik rele yon, m ap annik fè 192, epi anbilans ap vin dèyè m la. M pa pran 10 minit menm. Ayiti, moun nan nan kapital Pòtoprens, li gen yon pwoblèm, li pa bezwen rele anbilans. Li al lopital jeneral, li ka mouri plis ke viv. Ou wè sa, ou tande sa. Ou nan yon peyi, ou tande sa k ap fèt nan peyi a. Men, ou estime Martelly dwe prezidan, pa gen lòt moun ankò ou wè ki ka prezidan ke Martelly oubyen phtk. M byen kontan. Se dwa w, se yon dwa politik ou genyen, se yon dwa sivik ou genyen alafwa. Desann Ayiti, vote. Lè w fin vote, prezidan w bon, ok, se te chwa pa w, se te sa w, se te swè ou pou peyi a. Bon, rèv ou reyalize, nèg ou te vle bon an bon. Tou ret Ayiti la, pandan tout 5 an manda, epi lè 5 an fini, bon, m panse peyi a ap trè byen mache, paske se sa w te swete, epi wa tounen kote w prale a. Men pa chita, pa chita Brezil, dayè te di nou sa. Mwen m ap viv Brezil, m wè sa. M pa ka swete mal pou Brezil. Non, m p ap fè sa. Dayè l pa ta imen ditou, dayè lè m ap viv. M pa ka swete mal pou Brezil. Men kèlkeswa yon moun ki tande pòtigè, l ap tande deklarasyon Bolsonaro konsènan sitiyasyon ekonomik Brezil la. Depi avan pandemi an, Brezil t ap plonje. Lè m di plonje a, bon plonje a. Ekonomikman palan, se yon peyi ou estime ki te dwe avanse, men ki pa avanse. Sa m ap di a la, yon moun ki vin Brezil pandan vòl libere a, li p ap konn sa. Paske li vin Brezil nan yon moman kote gen anpil travay. Wi, nan moman la, bay nenpòt moun kado. Nan moman depi yon moun ou vle travay, w ap travay. Paske gen anpil travay. Men, lè w pi devan, ou pral rann kont se yon ekonomi k ap plonje. E pa travay k ap genyen. Se sa m toujou di anpil moun. Diferans ki genyen ant Brezil avèk Ayiti a, se sèlman travay. Pou ou, antanke migran. Se te pou bèl peyi, yon pakèt bagay. Se te pou reyalizasyon, gouvènman, enfrastrikti, anpil bagay. Men nan kondisyon. Aranje vi w, aranje vi w, aranje vi w, aranje w, petèt. Men, pa met nan tèt nou. Kòm mwen nou pa Etazini, m byen kontan. Mwen m ankouraje moun ki ka ale, ale. Paske, m pa di Brezil ap vin tankou Venezuela. Men nou sou wout la. Yo pale Bolsonaro de sa, kòman l konprann kriz la. Bolsonaro di wi, li wè kriz ekonomik la. Men, li pa ka fè anyen. Petèt ou pa tande pòtigè, ou pa konn si w konn sa. Ou pa swiv jounal, ou pa konn pa tande sa. Yo poze Bolsonaro, prezidan aktyèl la, li ret 2 zan boul ankò. Li ap fè 4 an, li gen, bon, m pa konn si y ap gentan voye l ale, paske isi a rapid yo mete w atè. Yo mande Bolsonaro, peyi a an kriz, kriz ekonomik egi. Kisa w wè, sa k ka fèt? Bolsonaro di, mwen m wè kriz la, men domaj m pa ka fè anyen. Ou dakò, ou wè repons li? Se yon nèg, pèp la ba li souverènte li, epi men sa l fè. Pandan li pa ka fè anyen an, pa okipe w. 2022, l ap retounen nan kanpay ankò pou l prezidan. Men sa k politik la. Jounen jodi a, nou an 2021, nou an 2021, li pa ka fè anyen nan kriz la, li pa ka fè anyen pou kriz la. Men 2023, 2022 l ap fè kanpay pou 2023 pou l retounen nan eleksyon ankò. E l ap toujou pa ka fè. Paske jodi a l pa ka fè, m pa kwè gon bagèt majik k ap fè l ka fè 2023. Men sa k politik la. Kidonk ou menm ki Brezil la, ou estime peyi a bon Ayiti, m byen kontan. W ap vote Martelly, lè sa Martelly ap bon. Si sa rive, sitiyasyon an vin pire Brezil, w a tounen Ayiti, al viv sou rèy phtk w ap vote a. Paske w ap vote phtk. Ou vle fè, ou vle phtk, ou vle Martelly, ou vle yon moun Martelly voye, oubyen yon moun Martelly dezinye, menm jan li te dezinye Jovenel. Bravo! W a tounen Ayiti. M pa di y ap fè, m pa di yo p ap fè nan twazyèm manda yo. Paske ou pa janm konnen, le miracle existe. Men nou wè sa k pase nan 2 manda deja. Nou wè kòman jèn ki gen foug ponyèt ap kite yon peyi. Nou wè. Oubyen m gen enpresyon anpil Ayisyen panse fòk yo te pati kanmenm. Sa vle di pati a nòmal la. Nòmal la e pa jwenn posibilite Ayiti pou yo travay Ayiti, pou yo viv Ayiti. Nòmal la, fòk yo te jwenn posibilite pou yo pati a. Kidonk, yon fwa posibilite a rive, ebyen, sa yo te dwe jwenn li, peyi a bon an Ayiti. Ou la pa vre? Dakò. Men, priye pou Brezil pa tonbe nan nivo Venezuela. E sou wout sa nou ye la. Petèt yon moun ki vin Brezil nan semèn nan jan m di nou an, li p ap konprann sa. Men yon moun ki te Brezil an 2010 yo, 2012, lè te gen Brezil, l ap konprann sa m di a. L ap viv sa m di a. Mwen m pa t Brezil men, mwen fè jewografi. Mwen, yo pale m de Brezil. Yon Brezilyen ap di w sa. Sou Facebook la ap montre w sa. C'est un régime échoué. Bolsonaro se yon nèg ki p ap regle anyen la. Li gen 2 zan manda. M pa wè anyen pou 2 zan. Li di l, li pwouve li. Mwen pa wè anyen. Ou la Brezil? Kòm ou wè vote phtk, ou vote phtk. M ap di w sa ankò. 2 zan sot pase, si yo t ap travay, ou pa t ap vin Brezil. Ou jèn gason, ou gen tout fòs ou sou ou, ou ka travay. Nèg yo pran peyi pandan 10 an, ou pa jwenn anyen pou fè. A 35 an, 30 an, 28 an, w ap kite yon peyi, ou pa janm konn sa k rele fè yon dola. Fò w pati kanmenm sou rèy yo a. E malgre tou, ou estime yo dwe reprezidan ankò. Men pandan m ap di w sa, fòk m di nou sa, avè m te met sa sou story mwen. Retire pèp nan fè nwa met nan limyè, e bagay ki pi difisil pou w ta fè. Bagay ki pi difisil pou ta esplike. Mwen menm ki lè m pral vin rann kont Martelly pa ka prezidan? Oubyen Martelly pa ka deziye moun ki pou prezidan? Se nèt lè m kòmanse, yo kòmanse esplike m sa k Leta. Twazyèm ane jiridik, m te gen yon pwofesè ki te rele Alexis Amendo. Tout nèg ki nan Isidò a oubyen nan lòt fakilte, Mèt Amendo fè kou, y ap di w sa. Mwen m te nan Isidò a nan twazyèm ane, misye ap fè kou sa pou nou. Yon kou yo rele dwa administratif. Lè misye, bon, misye fè kou a byen tou, se yon pwofesè tout elèv te renmen. Lè nèg la pran san li ap esplike w sa k rele administrasyon piblik, kijan Leta fèt, ki moun ki pou vin nan Leta, ki moun yo di ki pou fè Leta a, ou just rann kont Martelly pa ka prezidan. Klè sou sa, pa gen diskisyon nan sa, ou di, oh, sa k te prezidan, sa k te Leta a? Enben, nou te mal chwazi. Mwen menm, m pran de 2010 a 2016 pou m wè sa, petèt. E pa tout moun ki gen chans wè sa m te, wè sa m te viv la. Jodi a, pi fò moun, pi fò nèg an Ayiti k ap rele viv Martelly, se moun ki gen enterè, bon enterè dirèk anndan phtk. Men, yon sitwayen ki vle viv yon Ayiti trankil, ki vle viv yon Ayiti kote ke li dwe, li bezwen aksè a sekirite, li bezwen aksè avèk sèvis sosyo, li bezwen aksè a edikasyon, li bezwen aksè pou viv tankou moun. M toujou di nou sa, nou pa oblije te pati pou nou viv tankou moun. Nou gen dwa, nou gen, sa se dwa nou menm pou nou viv tankou tout moun. Men ou wè pou w viv tankou moun, ou oblije pati vin Brezil. Mwen m pa fè kanpay pou okenn moun. M pa fè kanpay pou Moïse Jean Charles. A tèl pwen, se yon lidè, mwen kwè nan ideyoloji li. Mwen mache nan lojik li a. Byen ke m konnen l ap difisil pou yo aksepte Moïse Jean Charles, pou blan aksepte Moïse Jean Charles. Mwen konnen l ap difisil paske an Ayiti, avan tou, y a dabò ameriken. Avan tout bagay. Malgre w tande y ap, bon, wi, malgre w ap tande y ap pale w de konstitisyon, y ap pale w de lwa entèn, y ap pale w de lwa pozitif, tout lwa. Ameriken vin avan tout. Nan pratik, tout moun ki wè bagay la klè, yo wè Ameriken vin avan tout. Sa vle di, malgre moun, tout moun ta vote Moïse Jean Charles, m konnen l ap trè difisil pou Ameriken aksepte Moïse Jean Charles prezidan. Men mwen menm, m kanpe nan ideyoloji li a. M pa fè kanpay pou li. Men, menm yon bon PHTK onèt ap di w, li estime se yon rejim ki fayi. Menm jan Lavalas se yon rejim ki pa ka tounen sou moun ankò. Lavalas pa ka tounen sou moun ankò. Men, PHTK, monchè, m estime se yon malè ki rive peyi a. Malè grav. Se yon malè ki rive peyi a. Ou panse, 10 an erè nèg yo fè la, li pral pran nou, li pral pran nou nenpòt 30 an pou nou repare li. Imajine w, nèg yo fè 10 an ap kraze. Se pa kraze nan le sans boule mache, fè dezòd, kraze vit bagay moun, men y ap kraze ekonomi peyi a. Y ap kraze resous peyi a. Egzanp, m sonje sou anvan Mateli, anvan Mateli, te gen anviwon 15 a 16 ministè. Misye vini, li mete yon ministè ki rele ministè des Haïtiens vivant à l'étranger. Kèlkeswa moun k ap tande m la ap konprann. Si nou gen yon ministè ki rele ministè des affaires étrangères, men poukisa n bezwen yon ministè des Haïtiens vivant à l'étranger? Kot diferans la ye la? Ki wòl ministè sa li menm? Ou just pa ka esplike m ni. Menm jan tou, nou gen yon ministè ki rele ministè de l'environnement, aprè nou pral gen de l'agriculture. Alò ke tout moun ki fè ekonomi konnen pa gen resous pou tout bagay sa yo, paske lè w fè yon ministè, ou oblije pral genyen sa yo, pral genyen direksyon depatmantal. Tankou yon ministè tankou ministè anviwònman, yon ministè tankou ministè lakilti. Ou pral gen direksyon depatmantal nan tout peyi a. Nan 10 depatman peyi a, w ap gen direksyon depatmantal. Se yon estrikti li ye, li bezwen, li bezwen yon ansanm de, se yon chaj li ye pou Leta. Nou pa kapab. Peyi a pa gen kòb pou bagay sa yo. E sa fè Bolsonaro, malgre w ap kritike li, men lè l vin la l fè sa, li just wè peyi a gen twòp ministè, li redui nonb de ministè yo. Privè tou, Privè te eseye fè li. Lè Privè ranplase Jovenel, alò Martelly, Anfen, nan gouvènman pwovizwa li a, li just estime twòp ministè. E reyèlman vre, twòp ministè. Poutèt sa, mwen menm, byen ke m pa renmen Jovenel, men si li fè sa nan konstitisyon li yo pral fè a, m ap byen kontan l fèt. Byen ke se yon konstitisyon, m gen anpil rezèv sou li. Men nou merite sa anndan konstitisyon. Wi, se yon bagay nou merite. Pou gon volim nonb de senatè Ayiti genyen, 30 senatè. Ayiti pa gen tout senatè sa yo. Plis ke 100 depite, 27 700 kilomèt kare pa bezwen tout depite sa yo. Ayiti pa bezwen tout senatè sa yo. Kidonk, si n ap fè yon, si n ap fè yon palman monokameral, kote gen yon sèl chanm depite oubyen yon sèl chanm, oubyen gen sèlman sena, m t ap renmen sa. Epi tou, si y ap chanje kondisyon pou moun vin prezidan, oubyen vin senatè, vin depite, palmantè, omwens, m t ap byen kontan. Paske bagay la twò, twò ale. Li ale. Petèt yon moun k ap, yon moun p ap konprann sa m ap di a si w pa nan, si w pa nan sistèm nan oubyen si w pa nan. Ayiti se yon peyi yo di w, pou vin depite, pou vin senatè, ou pa bezwen okenn nivo akademik. Nenpòt moun ka annik vin senatè. Dayè Dolgan, Gracia vin Gracia senatè. E sèl nan yon peyi tankou Ayiti, tankou Ayiti, m pa di sèlman Ayiti non, men yon peyi ki nan nivo Ayiti yo. W ap jwenn Gracia senatè. W ap jwenn Don Kato senatè. E tan dot ankò. Tan dot, tan dot, tan dot, tan dot ankò. Paske bagay la gon prestij ladan li. Men Martelly tou, nan yon peyi serye, ou pa jwenn Martelly prezidan. L ap fèt nan lòt peyi. Men nan lòt peyi ki menm jan Ayiti. Ti peyi. Paske gon jan peyi fèt. Ou wè Etazini? Se yon peyi m renmen anpil Etazini an. Peyi m renmen amò. Yo just estime pèp pa ka chwazi. E li klè, pèp pa ka chwazi. M pral montre yon bagay pou nou wè. Egzanp, yon moun ki gen kapasite pou l li yon pwogram kanpay yon nèg ofri. Li gen kapasite pou l li pwogram nan, pou l wè èske pwogram nan byen fèt, èske si nèg la respekte pwogram nan, sa ap ka mennen Ayiti kèlkepa. Avèk grann mwen, Domaj li mouri, li pa ka vote. Oubyen yon moun, m pran egzanp sou grann mwen. Alò, si mwen menm, m ka vote, vwa pa m nan egal a 1. Grann mwen pa wè anyen menm non. Si l vote, vòt pa li a egal a 1 tou. Kidonk gon pwoblèm. Enben Etazini just estime, swa moun yo pa ka vote oubyen moun yo pa konn sa k rele vote a, epi yo di vòt popilè a pa nan bagay nou menm. Pou Etazini, pou eli prezidan, fòk se moun ki ka vote w ki pou vote w. Kidonk fòk se gran elektè ki vote w. Se sa k pase la avèk Trump. Trump estime te eli prezidan, oubyen se yon wont pou yo wè li fè yon sèl manda, yo just estime Trump se yon malè pandje pou peyi a. Trump pa ka prezidan ankò. Byen ke tradisyonèlman sa ta dwe fèt, li ta dwe pran 2 manda, yo di Trump pa ka prezidan. Men jan peyi ap fèt. Se pa ke pa bay rezilta pozitif. Men gon jan peyi fèt. Si w nèg tou kanpe sou gè ou kanpe tout tan, si w kanpe, yo just estime ou pa ka prezidan. Nou menm lakay pa nou tou. Sistèm nou yo pa bon. M dakò lòt konstitisyon. Tout moun, tout moun k ap pale di sistèm pa bon, sistèm nan malgre tou li chita sou konstitisyon an. Sou manman lwa e sou sa l chita. Li pa bon. Fòk nou gen yon lòt konstitisyon. M dakò li mwen menm. M dakò li. Men fò l fèt jan l dwe fèt. Fò l fèt a moun ki ka fè li. Fòk yo fè apèl a de teknisyen ki konn sa k rele konstitisyon pou fè li. Rejim politik, ki rejim k ap bon pou nou? Èske leta ka, leta sa ka fè 5 an oubyen 10 an oubyen 30 pwochèn ane k ap, pwochèn ane? Ap gen ansanm de gwoup, anfèt, fonksyonè sa yo pou n ap bay tout bagay sa yo, pou n ap bay machin, pou n ap bay sekirite, pou n ap bay yon pakèt bagay. Nan tout peyi serye, yon direktè jeneral p ap gen 3, 4 sekirite ap fè li. Bon, sou sekirite a, kòm dayè nou te bagay byen. Sa m ap di nou an la, petèt nenpòt moun Brezil ka di sa. Lè w antre nan yon biwo leta isit, ou pa pran yon grenn polis. Ou pa pran yon grenn polis nan biwo leta. Mwen pase nan plizyè, nan vil kote m ye a la sitou. Petèt lòt vil m pa konnen. Men nan vil kote m ye a la Joinville, nan nenpòt biwo leta w antre, ou pa pran yon grenn polisye. Ayiti yon nèg, ti senp direktè. Nèg la pran, nèg la detache 2 polis ki pou sèvi popilasyon an, li pran 6 grenn. Li met, li bay fanmi li enpe, li bay tout moun li vle enpe, epi nou menm ou pa bezwen sekirite, ou pa bezwen sekirite monchè. Sekirite w nan men gwo chèf. Yo rele sa detachman. Donk, fòk nou pran yon desizyon pou di, lè w se direktè jeneral nan yon bwat, gen yon ansanm de pouvwa, ou pa bezwen yo. Ou pa bezwen 4, 2 CIMO, 2 IDMO, ou pa bezwen bagay sa yo. Wi, nou bezwen yon lòt konstitisyon. Mwen m pou li. Si Jovenel vle fè li, monchè, m byen kontan Jovenel. Mwen t fè li, paske nou swaf li. Sa fè lontan. Men fò n pa fè l a emosyon. Paske sa k fè nou la a, nou gen sa kòm konstitisyon an, aprè nou sot nan diktati a, sou Divalye, n ap kouri, nou di konsa fò nou libere. Epi nou, rrr, nou vin avè yon konstitisyon 87. Alò, 89. Nou vin avè li. Konstitisyon chaje fay. Ok. 2011 nèg yo amande li. Moun gouvènman son amande ki pa amande vre. Epi vrr. Nou dwe estime. Bagay la pa bon. Men jodi a nou vle fè li. Ann fè li. Men fò n fè li jan l dwe fèt. M ta renmen yon konstitisyon fèt pou Martelly pa ka prezidan ankò. M ta Li atik ki di l dwe ale pou mwen. Oh la la. Oh la. Si m pa gad kòmantè. M ta renmen li fèt. Ok. M ta renmen fèt. Men ann fè l fèt jan l dwe fèt. Ok. Sa te ti parantèz politik la m te fè, m t ap fè a. Pa bliye, politikman, w ap viv Etazini, kèlkeswa peyi etranje w ap viv la. M konn anpil Ayisyen, m konn anpil Ayisyen, rèv yo, se wè Ayiti pa janm fè fon pa kote l ye a. Pou toujou gen moun Ayiti ka rele yo di yo depi maten yo pa manje. Gen sa m ap di li m ap angaje mwen menm. Gon pakèt Ayisyen aletranje, rèv yo, se wè Ayiti pa janm fon pa. Pou yon moun Ayiti ka toujou ekri yo, toujou rele yo, di yo afè nou pa bon. Epi lè sa tou, pou yo tou pa voye ba yo tou. Lè sa, sa rann yo siperyè pa rapò avè w. Paske gen moun, fòk yo wè moun lòt vwazen an pa kapab pou yo santi fyè li menm. Gen moun e konsa yo ye. M byen kontan. Ou estime ou dwe tounen nan Mateli ankò. Ebyen oke! Tounen nan Mateli. Men al vote, tou ret fè 5 an Ayiti. Sinon, kite moun Ayiti deside. Pa pran entènèt la pou ap enfliyanse moun al vote yon pouvwa pandan ou fè 10 an ladan ki pa itil yo anyen. Pa fè sa. Ou pa ka fè moun yo abi sa. Mwen, ki pwoblèm m t ap gen a Martelly? M pa gen okenn pwoblèm a Martelly, dayè, bon, m konn Martelly, Martelly pa konnen m. Ni PHTK. Ki pwoblèm m ta gen avèk yon non? Men moun ki ladann yo, just pa kapab. Ou menm ou estime yo kapab? Petèt ou menm ou ta wè yon lòt jan. Paske m pa ka di m konn plis pase kèk moun oubyen tout moun oubyen whatever moun nan. Ok. Just desann Ayiti, vote, rete pandan 5 an manda epi aprè wa retounen. Ok. Se te sa. Aprè sa, Ann ale pou afè koze nèg Brezil, Chili ki pandan yo ap, pandan yo jwenn yon chilyèn oubyen pandan yo jwenn yon brezilyèn ki pafwa banalize fanm ayisyèn. Se yon bagay ki grav. Se yon bagay ki grav, gen bagay. Paske fò m di nou sa, pa gen bon pèp, pa gen move pèp. Gen sèlman yon bagay yo rele sosyoloji pèp la. Egzanp, li difisil jodi a la pou w annik rive an Chin epi pou w tou adapte w a yon chinwaz. Non, paske nou gen yon sosyoloji ki pwòp avè nou, chinwaz la gen yon sosyoloji ki pwòp a li. Tou kòm tou, nou gon sosyoloji ki pwòp a nou, Brezil gon sosyoloji pa yo ki konstwi brezilyèn nan. Kidonk, ou pa ka pran ayisyèn nan pou di li te sipoze egal, sa pa janm fèt nan okenn pèp. E poutèt sa, m pa renmen, e pa renmen m pa renmen lè yon pèp gen yon kilti lakay li, yon lòt pèp di w sa pa bon. Pa gen sa nan kilti. Pa gen sa nan sosyoloji. Ou ka pa renmen li paske ou pa alèz avè li. Menm jan tou, mo yo rele defo a. Kisa k yon defo? Yon defo se yon pwoblèm yon moun genyen ke ou pa ka adapte w avè li. Epi apati de la, sa vin defo pou ou. Sa m konprann defo a ye. Egzanp, ou ka tande yon nèg di w, dam sa gen anpil defo. Dam sa chaje defo. Dam sa yon move moun poutan mari li. Vèv la li konsa. Li pa defo pou mari li. Kidonk, li pa defo pou ou. Men, ti mesye yo ay twò lwen pafwa, ti mesye yo ay twò lwen. Mesye, nou pa fè, nou pa fè sa, ti mesye. Nou pa fè sa. Men mwen di nou kote bagay sa kòmanse. Depi lontan, ti nèg nwè te toujou renmen fanm blanch. Depi lontan. Nou soufri yon maladi blan menm. M pa konn sa k fè sa. Nou soufri yon maladi blan. Pafwa, e swa nou kwè nou enferyè pa rapò a blan an. Wi, nou kwè sa. Nou kwè depi nou wè blan, blan siperyè pa rapò avè nou. Epi, nou prè pou n aksepte tout sa blan di nou. M pa ka, èske paske nou te sot nan esklavaj? Oubyen èske paske yo te toujou pretann yo siperyè pase nou, alò ke pa gen, il y a pas la supériorité d'une race par rapport à, dayè pa gen plizyè ras imèn. Il y a qu'une seule race, la race humaine. Pa gen afè ras blanch, ras wouj, ras nwa, non. Pa sa, sèlman koulè po a ki diferan. Dayè, Bolsonaro, nèg ki te panse li pi rasis, li di li pa kwè gon moun ki siperyè a moun pa rapò a koulè po li. Lè Trump, alò sa, se lè Trump tonbe a li di sa wi. Li di, li pa kwè gen yon moun ki siperyè pa rapò avèk yon lòt moun an rezon de koulè po li. Bon, li kòmanse repanti. Byen ke two ta, paske se yon tip ki te rasis. Men, lakay pa nou, malerezman, sa rive. E m ap di n sa, nèg yo fè li, men nan plas nèg yo, fanm yo t ap fè menm bagay la tou. Si se fanm ayisyèn yo, plizyè brezilyen oubyen chilyen te renmen oubyen te deside, tankou jan m wè nèg ayisyen ap kouri dèyè brezilyen, brezilyèn chilyèn, oubyen chilyèn yo tou oubyen brezilyèn, paske m wè anpil brezilyèn fou dèyè ayisyen, monchè, si te, se kontrè a te ye, ayisyen yo t ap imilye nou anpil, paske nou pretann gen defo, nou pretann nou gen defo, nou pretann nou pa bon. Se sa yon patnè t ap di avè m maten an menn. Ayisyen ap di, alò brezilyen an ap di ayisyen an gen defo, ayisyen an ap ede brezilyen an di ayisyen an gen defo. Yon amalgam. Alò ke m ap redi nou sa ankò, de pèp, si se sa gen pou wè avèk kilti, avèk sosyoloji, avèk pratik, mœurs, koutim, pa gen yon defo ladan. Egzanp, Afriken konn bagay, Afriken manje a men. E Chinwa manje avèk ti bwa. Nou menm nou manje a kiyè. Ewopeyen yo nou manje a kiyè. Non, gen ki manje a fouchèt. Mwen menm bò lakay pa m m manje a kiyè. Men lè m rive nan restoran, m wè y ap manje a kiyè. Alò ou pral di se yon defo moun yo gen si y ap manje a men. Non, monchè, yon bagay ki kiltirèl li ye. Mwen m toujou aladefansif de mwen menm e de tout Ayisyen. Lè m wè yon Brezilyen di Ayisyen gen tèl defo. sa pa rele defo. Ou just pa adapte w avèk fason de viv tout moun. Ok? Sa pa ka defo pou moun. Men, ti nèg tèt grenn te toujou renmen fanm blanch. M sonje an 2013, m ap raple ti istwa sa oubyen m ap raple fè sa, oubyen fenomèn sa k t ap pase nan peyi a aprè 2000, aprè 2000, 12 janvye 2010. An 2013, se gen yon fenomèn. Entèl rankontre a tèl fi sou entènèt. Entèl rankontre a tèl fi sou entènèt. Tout nèg ap chache fanm sou entènèt. Fanm pou ki pou al pran yo Ayiti, al mete Kanada, an Frans. Men se moun sa k t ap fè sa yo, se sitou moun ki te pale fransè yo ye. E m pral di nou sa yo te ye. Ou te gen gade w, monchè, m kontan monte grenn sou nèt, nèt la la wi. Nèg, tout nèg fou ap chache fanm sou entènèt. Men, yo pa di afrikèn non. Tout ap chache kanadyèn, fransèz. Alarigè, e lòt nasyon an Frans, men fò l pale fransè paske si se yon alman, nèg yo pa pale, nèg yo pa pale alman. Amwenke genyen tout ta ka rankontre lòt nasyon, oubyen si se ta vre, yo gen Google Traduction, y ap tradui bagay isi sou lòt bò. Epi tout nèg chache, lage de fanm, lage de fanm. Tout nèg reve yon fanm blanch. Epi, gon gwoup nèg, yo rele nèg sa yo arnaqueur, ou di mwens kribè, alò, sibèkriminèl ki chita dèyè bagay la. Kisa nèg yo fè? Bagay sa Afriken fè ladan anpil. E sitou, yon zòn yo rele Abidjan, e an Kot Divwa. Nèg yo pran yon paj Facebook, yo mete yon non. Lè yo fini, yo al yon bèl grimèl sou Google, oubyen nenpòt kote, sou yon sit entènèt, epi yo mete yo fè yon kont. Mwen menm, e pa de ki pa ekri m. Men m konnen yo, m konn kou yo, m konn kijan yo ekri w. Dayè, depi yo di w bonswa, yo kòmanse pale avè w. Kado m ap, yo fè yon ti kanpe, yo fè yon gwo mesaj men longè ba ou. Premye reflèks mwen se ke, nan ti tan sa misye pran an, li pa gentan ekri tout mesaj sa yo. M gen reflèks sa. Paske, si m ap ekri avè w, w ap di m bonswa, bonswa, kòman w ye, mwen byen, an fransè alò. Epi, ou just kanpe pandan 30 segonn oubyen 1 minit, ou gentan ekri yon mesaj. Fò m pran 5 minit pou m li, m just wè se yon mesaj ki te la deja. M pare sou ou. Oubyen m fin pale avè w, lè w fin pale, m di w ok, mèsi. Men m wè se yon anakè ou ye. Bon, e mwen ki wè sa paske m gade anpil dokimantè sou sa. Kounye a, si w al sou YouTube, ou tape sibèkriminèl, anakè, w ap jwenn bagay sa yo anpil, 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 anpil. Men youn nan nasyon m wè ki fè sa yo anpil, oubyen mwen, petèt, m wè yo ekri m anpil tou, se Afriken. Ebyen, gen kote lage bagay sa, lage, lage, lage. Gen nèg ki fè bagay ki pi banal, san yo pa rann kont. Men kòman nèg yo fè. Yo ekri w, yo di w voye foto pati entim ou ba yo. Ou voye foto a ba yo. Anfèt, nan ide yo pral voye pa yo ba ou. Nan lè pou yo voye pa yo ba ou a, yo just jwe yon videyo. Sa ou jwe yon videyo pònografik, nan tèt pa w, ou wè yon videyo pònografik. Ou panse e yo. Epi apre yon bon ti tan, yo ekri w. Yo di w, monchè, ou t ap pale a entèl, malerezman, e pa t bon moun ou t ap pale. Videyo sa w sot fè la, m genyen li. Si w pa dakò m voye nan lis tout zanmi w, w ap voye tan kòb pou nou nan, alò, nan Western Union. Sinon, nou pral pibliye li avèk tout lis zanmi w. Bagay sa m konnen gen nèg, gwo, gwo politisyen pran ladan. Lè w wè yo t ap di nou, patnè MNFP a, nonm Youri te mete a, yo te wè foto pati entim li nan lari, sa te rive Ed Lajwa. Pwobableman yon bagay konsa. Nèg la kontan yon moun sou entènèt, moun nan di li, m ap voye pa m ba ou, voye pa w ban mwen, sitou si se yon blanch. Si se yon nwa, w ap fè li pou ou fasil. Men si depi se yon blanch, y ap tonbe. Epi, yo voye li vre. Epi apre yon ti tan, yo ekri w, yo di w, w ap degaje w, w ap voye bèl kòb, w ap voye tan kòb pou nou, paske se sa yo fè pou yo fè kòb. Si w pa vle voye li, n ap pibliye sa sou rezo sosyo, n ap pibliye sou tout rezo, e n ap voye bay menm zanmi w. Nèg, si w pa dakò voye kòb la, w ap met, al fè tèt pa w menm. Atèl pwen gen yon nèg ki te avri tèt pa li. Lè foto a vini, li avri li. E sa ap tande nan Valéry Numa, k ap eksplike bagay sa nan yon jezi terapi. M te konn tande anpil lontan. Ok? Epi sa fèt. Mwen, m konn, gen moun ki temwanye, m gad dokimantè sou sa, m wè sa, gen moun ki pa pale, alò sa se pou fanm a gason. Men nan mòd anak sa yo, yo ale pi lwen. M sonje toujou nan menm epòk sa. Pa de moun ki pa pèdi kòb. Nan kòb yo, yon moun rele yo, èske w vle al Kanada? Èske w vle al tèl peyi? Èske w vle vizite tèl kote? Depi w vle, epi voye kòb, voye kòb. Mwen m konnen gen moun mesye pèdi, tèlman pèdi lajan nan bagay sa, moun ki te panse yo, Ou kontan yon moun ou pa rekonèt, epi ou just voye kòb, petèt tou bòn fwa yo, epi yo tonbe voye lajan. Paske se yon fanm blanch w ap wè k kanpe dèyè fo pa l ki fè bagay sa. Ebyen, nou menm, nou soufri yon maladi k rele blankomani. Sa m ap di w la, mwen m wè li chita avèk Ayisyen. Ou wè yon Ayisyen, si yon Ayisyen ap pale avèk yon blan, pa di bonjou, pa rele li. Li p ap reponn ou. Paske y ap pale a blan ni. Epi, ki blan frè mwen? Men e konsa nou ye, wouch. E konsa nou ye. Ayisyen, depi Ayisyen ap pale a blan ni, Ayisyen renmen blan. Ebyen, chans pou nèg la. Bon, m ap di sa. Nèg la sot andeyò byen lwen, paske majorite moun ki vin Brezil, Chili, sot andeyò. Bon, m pa ta ka kage pou la, men m sot andeyò. Men petèt, m chode. Nou konprann? Sa vle di, m sot andeyò tou. Men m chode, m te chode. M pa vin tou, m pa vin tou an gwo a. M te fè kèk jou pase Pòtoprens. Alò, m pa dòmi. Pandan tout vi m, m dòmi Pòtoprens sèlman pandan 8 jou. Se te aprè 12 janvye, Mwen ak papa m t al fè yon travay Pòtoprens, m p ap bliye sa, sèlman pandan 8 jou nan tout vi m, m fè dòmi Pòtoprens. Aprè sa, m pa janm dòmi Pòtoprens. M dòmi Kwadèboukè. M fè 4 an Kwadèboukè. Men, m te lekòl Pòtoprens, m pase Pòtoprens. Petèt, m gon sivilizasyon, m konprann yon ti kras nan moun yo. Men, m pa nan bagay Pòtoprens la. Jis pou m di nou. Sot andeyò tou. Enben, lè nèg la sot andeyò, papa, byen lwen, li vin isit la. Nèg la yon blanch, yon fanm blanch. Yon fanm blanch. Ha! Se yon zanj wi pou nèg la. Epi nèg yo lage. Men m di nou sitou Ayisyen Chili, Brezil. Petèt si sa te konn fèt Ayisyen Etazini, Ayisyen Etazini, Ayisyen an Frans, Kanada te konn fè li, tankou w ap joure fanm ayisyèn paske yo gon blanch. Lè sa pa t ko gen entènèt, m pa t konnen. Oubyen sa pa t konn pran Facebook konsa. Tande byen wi, m pa di yo pa t konn fè li. M pa gen prèv ke yo te konn fè li. Men si yo te konn fè li, lè sa ka pa t gen entènèt. Men jodi a, gen entènèt, sa nèg ap fè a raz. M gon video la, si m ta, si m ta pran san m pou m woule video sa, mesye bagay pou m ta sezi men. Ou pa merite fè sa menn. Ou pa merite, nou gen fanm ayisyèn, n ap byen pase ak fanm chilèn nou la. Ou pa merite sa menn. M pa panse ayisyèn merite sa oubyen paske yo se, bon m pa pral teni kont de si fanm nan granmoun. Si fanm nan granmoun, si l jèn, m pa la paske ou pran moun ou vle. Dayè m te di w di sa, respè, koutwazi, tolerans, ou pran moun ou vle. Ou gen 25 an ou vle pran yon granmoun 70 an, sa se afè w. Men pa yon rezon pou w ap di fanm ayisyèn gen defo. Mo defo a pa gon sans, mo defo a manke sans. Paske defo a Mardouli se paske ou pa ka adapte w avèk konpòtman yon moun ki fè l vin defo pou ou. Tande. Tande. Petèt anpil moun te gade video sa deja sou Facebook. Èske sa fèt? Mezanmi, m konnen sa, m konnen sa. Yo dous. Nou menm Ayisyen nou pran fanm chilyèn. Gen pou plizyè rezon paske fanm chilyèn yo soti pi ekonomi pou nou. Yo asèpte tout bagay mwatye mwatye. Ni pou peye kay, ni pou peye dlo, ni pou peye kouran, tout bagay mwatye mwatye. Ayisyèn pa dakò bagay konsa. Bon, nou pa bezwen fache pou sa, nou pa bezwen fache, paske nou jwenn plis ekonomi vrèman vre. Nou pa nan achte krèm, nou pa nan achte fo cheve, yo pa gen moun k ap mouri Ayiti, yo pa gen dèt, yo pa gen pitit ki tonbe sou bwa, ou konprann non, ki vle di ke nenpòt. Bon, apèn m lage nan travay la, bon, e m ap fè w repons. Monchè, e nasyon m nan se yon bon ti nasyon, men m ta renmen yo korije. Yo gen twòp defo. M pa pale fanm ayisyèn yo mal, men ki vle di m t ap renmen pou tout fanm ayisyèn korije. M pa di pou sa k Ayiti yo, paske menm lòt la va di. Misye di yon bagay ki fè yon sans. Mwen, m konprann li. M konprann li, pa egzanp. Bon, m p ap pale afè nèg. Byen ke m toujou di nèg yo, estomak m glise. Depi m konn yon bagay m ap pale li. Depi m konn yon bagay m ap pale li. Li, si e pou ekonomik, li ekonomik. Egzanp, si w, dayè, m ap ban nou kèk avantaj ki genyen. Admettons, ou koute ak yon granmoun 55, 60 an. Jeneralman, fèt, mari yo mouri. Dayè nèg yo mouri bonè. Gen anpil rezon ki koz sa. Fè nèg yo. Gason pa mouri, gason pa viv lontan. Si yon gason viv 80 an, se yon mirak. Paske gason an, imajine w, nèg la leve maten al travay. Li vini sot travay nan lari a li pran oubè. Sa vle di nèg la ekspoze a tout sa k ta ka fè l mouri malerezman. Ou ka fè aksidan nan lari a. Alò ke fi a pa ekspoze a tout bagay sa yo. Ou sot travay nan lari a. Sot vin lakay ou, repran lari a ankò, fè oubè, fè taksi, tout bagay. Nèg yo travay kote k terib, ki yo ka mouri rapid. Petèt ki pa le ka pou gason yo, pou fanm yo. M konprann sa. Ti granmoun nou jwenn yo, mari yo mouri, mari yo kite kay pou yo. Domaj. Si yo pran, yo bezwen viv, yo bezwen, yo gen sa yo rele pulsion sexuelle. Yo bezwen viv. Epi, nou jwenn nou tonbe sou yo. Yo pran nou, gen ki okipe nou. Kounye a, lojik la, èske li ekonomik? Wi, li ekonomik. Paske, admeton, ou gen yon ti granmoun nan men w. M pa lò, te m retire ti granmoun nan, te pran yon jèn fi. Ok, admeton ou gen yon jèn fi nan men w. Li kay paran li, li deside vin lakay ou, ok, oubyen li deside fò w vin ret avè li. Paske li pa gen ki pa gen pwoblèm sa pou w vin lakay li. Ou epanye kòb kay la, m konprann sa. Ou epanye kòb kay la. Ou epanye lòt bagay toujou, lòt depans, oubyen nou divize depans yo. Men m pa dakò pou di m, yon Ayisyèn p ap fè sa. M konnen nan andeyò kote n soti, gen kote w ap wè kòb fi, kòb granmoun gason an pou li, kòb granmoun fi a pou li. Gen kote andeyò konsa, gen kote andeyò granmoun yo di anpil, granmoun yo tèlman, granmoun yo di. On timoun ki te leve nan yon estrikti konsa, li ka, li ap vin isit la, l ap pwodui li. Paske sa, nou pwodui sa n te viv. Y ap pwodui li. Lòm nan pa toujou pran, lòm nan pa toujou evolye e viv an rezon de milye l ap viv la. Dayè youn nan malè k rive Ayisyen Brezil Chili, nou wè m ensiste sou li anpil, youn nan malè k rive Ayisyen Brezil Chili, lè nou vini nou panse nou eklere. Poutan, Brezil a Chili te devan nou lontan, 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 lontan. Non, m ap di sa yon konsèy. Lè yon Ayisyen vin isit la, w ap vin nan yon estrikti sosyal. Ou t ap viv nan yon estrikti sosyal. Sa te devan w lontan, sa te devan w. Kidonk, w ap antre nan, w ap antre nan sa w jwenn nan. Se pa ou k ap vin fè Brezil. Se pa ou k ap vin enpoze sosyete brezilyèn nan sa w genyen an. Non, non, non. Pran sa nan tèt ou. Nou fè erè sa anpil ti mesye yo. Ki diferan de yon Ayisyen ki Etazini, paske moun sa yo gen yon ansanm de matirite an Frans, Kanada. Moun sa yo gen yon ansanm de matirite. Sosyete a aprann yo, yo kite sosyete a aprann yo. Men nou menm, nou fè erè depi n parèt, nou panse nou konn bagay yo, nou panse nou, nou panse nou, epi nou ale. Anpil nan nou kase bouch nou mal tou. Paske nou te anreta lontan, lontan, lontan pa rapò avèk kote nou ye la jodi a. Kidonk, fò nou mete nou konfòm pou nou adapte, fò nou adapte nou a sa n jwenn la. Ebyen, nèg yo pa fè sa. Lè nèg yo vin ti granmoun yo, y ap viv oubyen jèn fi yo y ap viv, bi yo divize. Si granmoun, si Ayiti, moun nan te sot nan milye sosyal kote byen granmoun gason pou li, byen granmoun fi pou li, l ap pwodui sa pandan l lakay avè w, ou gen pou rezoud sa. Men ou gen, ou pa gen pou pran Facebook. Èske nou konnen gen nèg ayisyen ki t pale fanm ayisyèn mal a brezilyèn? Mwen gen yon brezilyèn ki di m sa. Ki di fanm gason ayisyen, oubyen ti grenn yo pa anpil sitou, yo pa anpil. Dayè pifò ayisyen isit ap viv avèk ayisyèn. De twa ti grenn ki sote sou brezilyèn nan, pafwa nèg la nan depale, nèg la pale fanm ayisyèn mal a brezilyèn. Tout sa se son pwoblèm. Son pwoblèm, bon m ta ka di edikasyon, men son pwoblèm nou genyen. Pa gon bagay ki defo menn. Ok, admettons sa ta yon defo ou pa adapte w avè li. Jis mande di moun nan sa pa ka fèt konsa. Si m ap travay, w ap travay, pa gen afè kòb sa e mwen, kòb sa e pou ou. N ap just, n ap viv an komen. N ap met sa nou genyen an komen. Si w ap, si n ap fè yon kont depay, bon ou ka pa vle fè yon kont depay, ou ka pa met kòb ou sou kont depay menm sa w touche. Men, pa oblije pou m, pou tout sa w genyen pou ou, sa w genyen pou mwen. Dayè, n ap viv ansanm. Sa pa deranje nou, nou gon yon vi prive, ou vle ede fanmi w, ok, mwen m vle ede fanmi m, ok, ou pa bezwen konnen pafwa. Men, apwopo de sa misye di a la, li parèt raz. Bon, li parèt raz. Men ti mesye, nou raz pafwa. Nou grapyalize nou. Nou vin nan nivo, nou vin nan nivo ba nèt nèt nèt. Nan nivo pou n ap pale yon fanm ayisyèn mal, oubyen fanm, tout fanm ayisyèn mal avèk brezilyèn, oubyen nan nivo pou n panse fanm brezilyèn pi bon paske yo ekonomik. Li fon sans nan ekonomik la, men e pa pou ta rive la. Fanm ayisyèn, ok, donk, kon fi ki te reponn, dayè nou p ap fè kòb. Si n ap travay nou p ap fè kòb. Èske w panse nou ta ka okipe yon fanm? Petèt, gen k pa mande w fo cheve, gen k pa mande w di je yo sèl bon. Men ki bon fanmi? Isi gen kote pou moun al la, pou moun pran tout bagay sa yo. Mwen, m vin avè yon pakèt rad sot Ayiti. Mwen gen m pa mete. Dayè, m pa renmen al legliz. Men gen m pa mete. Ki bò gen pou moun ale pou yon fi ta osi egzijan konsa? Bon, fanm ayisyèn ta osi egzijan. Dayè, brezilyèn yo menm. Gen nan yo ki egzijan. Gen nan yo konpreyansif, fò m di nou sa. Brezilyèn yo gen anpil kote pozitif lakay yo. Anpil kote pozitif. Si w jwenn yon Brezilyèn ki gen kè, sa e klè wi, si w jwenn yon Brezilyèn ki gen kè, bon kè a, ou jwenn yon moun pou viv. Youn nan avantaj lè yon Ayisyen ap viv ak yon Brezilyèn genyen, Ayisyen an prè pou y obeyi. Ayisyen an prè pou l eseye pa wè tout defo oubyen tout move konpòtman oubyen tout sa li pa renmen kay yon Brezilyèn. Paske se yon blan li gen, y ap fò l pwoteje blan li. Se yon blan. Si yon Ayisyen ap pase ak yon Brezilyèn papa, pa rele li, malgre se gason yo, pa rele li. Paske il est accompagné d'un ange. Ou pa ka fè sa. Bon, mwen m pa renmen, bon, m pa renmen sa. Men ou pa ka fè sa paske nou grandi nan yon milye, nan yon estrikti sosyal ki pèmèt nou, ki pèmèt nou soufri maladi sa. Ok, nèg yo konsa, se yon pwoblèm pou nou rezoud. Nou pa bezwen rive nan nivo ba nèt la. Nèg yo renmen blan. Nèg yo siperyorize yo lè yo avèk blanch yo. Yo evite bagay pou fè kont yo a blan yo ki pap konsa avèk yon Ayisyèn. Nèg yo mete yo nan nivo pou yo al jwenn blan. Pou yo jwenn blan. Mesye, n ap viv a blan, bon bagay. M pa gen pwoblèm a blan mwen menm. M pa nan bagay rasis la. Yon nèg ou renmen yon blanch, ou renmen yon blanch. Se bagay pèsonèl avè w. M pa ka di w se yon Ayisyèn menm. Bon pran bagay konsa monchè, ke ou renmen moun ou vle. Mwen fou nan renmen moun ou vle, that's it. Bon, ou pa bezwen rive la menm. Men nèg Chili a nèg Brezil. Sitou nonm sa men nèg Chili a woo. Men m di nou si e pou ekonomik, li ekonomik. M pap inyore sa. Non li fè yon sans, li ekonomik. Sa ka rive w jwenn yon Brezil, yon Chilyèn ki pa egzijan. Men tou kòm tou chaje Ayisyèn ki pa egzijan. Chaje pa egzijan. Ou pa ka jije yon fè tout yon gwoup moun oubyen yon fè yon kategori moun pa rapò ak yon grenn moun. Sa raz. Li raz. Ti granmoun yo pèdi mari yo bonè. Yo bezwen viv. Chans pou yo tonbe son granmoun. Si yon nèg fè sa Etazini, Lafrans m ap konprann. Men pa ne pa jou, pa joure a non. Li fon sans. M pa renmen nèg ap vin di m konsa, laj la pa poze pwoblèm. E pa vre mesye. Pa gen bagay laj pa poze pwoblèm. Pa gen bagay sa. Afè laj pa poze pwoblèm e pa vre. Admeton yon nèg gen 22, 25 an. Ou al pran granmoun 70 an. Ou gen dwa, e son dwa ou pou pran li. Men laj la gon pwoblèm monchè. Si apre 5 an li mouri nan men w, li mouri. Ou pral pran yon granmoun 70 an ankò, pou li mouri nan men w ankò, non monchè. Laj la poze yon pwoblèm. E pa ke l pa pwoblèm. Men ou fè yon jan ou viv avèk li. Ok. Si ou fè sa Etazini, an Frans, Kanada, m ap konprann. Paske, jan m di nou an, peyi sa yo, monchè lè w marye, lè w ap viv nan peyi sa yo san papye, monchè m pa viv san papye non. Men mwen wè kisa yo eksplike de lavi san papye, yon nèg, yon moun ki an Frans, yon moun ki Kanada, yon moun ki Etazini. Si yon nèg ta jwenn yon mari, yon blanch k ap marye avè li, pou ba li papye a. Si yon moun jwenn yon ti granmoun blanch li, yo rele yo cougar, k ap ba li papye, li deside pran ti papye li, nou pa bezwen kritike li paske viv san papye nan peyi sa yo pa dous. Ou imajine w ap viv san papye an Frans, ou ka yon moun ki pa paran w, ou pa ka al travay byen, w ap travay wi, men yo p ap peye w byen, dayè, yo, dayè, yo, patwon an, patwon yo, anpil patwon, daprè sa m gade nan dokimantè a, yo renmen moun sa yo, yo peye w a mwatye pri, men yo peye w a yon pri ou pa merite paske ou san papye. Sa w pa fè yo fè w. W ap viv konsa, ok. Ou pa ka fè twò gran bagay si w ap viv nan sitiyasyon sa a. Ebyen, si w ti granmoun pran w, kouche zòrèy ou viv viv ou. Pa nan fè ekstravagans. Ou pa bezwen rive la menn. Ou pa merite sa, sa pa enpòtan, sa yo pa nesesè. Etazini menm bagay la menn. Ou rive Etazini, ou ilegal, yo ka depòte w, tout bagay ka rive w, nenpòt bagay mal ka rive w, chans pou ou, ou tonbe sou yon ti granmoun, oubyen yon fi, bon, se pa ti granmoun non, ou tonbe sou yon blanch ki deside pran w. Monchè, ou pa beni non, men afè w regle. Viv viv ou fini. Kanada menm bagay la, w ap pale de peyi sa yo, lè w fè li, l ap rapòte w, men Brezil, Brezil, ou pa Brezil plop ou legal. Monchè, Brezil se sèl peyi, depi w Ayisyen ap parèt, bon nenpòt nasyon, bon anpil nasyon, depi w parèt ou legal. Kidonk Brezil, e pa pou papye nèg fè li bagay sa Brezil. E pa pou papye. Bon Chili, Chili kòm Chili, bagay la pi di Chili, m konprann. Men Brezil, m garanti nou e pa pou papye m fè li. Ni tou sa pa fè nèg la yon nèg ki visye. M pa pale de nèg la visye pou otan. Mo visye a pa fè sans. Byen ke anpil moun repete mo visye, mo visye a fè sans. Men, Pa rive la. Pa rive di entèl gen defo, entèl pa gen defo. Tou kòm tou nou menm fanm ayisyèn yo tou, lè nèg yo fè sa, petèt se yon pwoblèm edikasyon, nou pa gen pou n ap reponn. Mwen te wè yon ayisyèn ki fè yon kòmantè sou bagay konsa, mesye. Non, sa se diskriminasyon, m pa nan diskriminasyon an. Nenpòt moun ka renmen nenpòt moun. Pwoblèm pa m pral kòmanse nan ekstravagans la, nan banalize lòt la, nan kòmsi lòt la pa bon an. Pa gen bagay sa. Non. Si w te Ayiti, ou pa t jwenn brezilyèn, ou t ap rete. Ou pa t ap viv, ou jwenn li ekonomik pou ou, viv a ti ekonomik ou, fè ti ekonomi w. Fè ti ekonomi w byen pwòp. Tankou anpil nèg te fè li. Anpil nèg, lè madanm yo poko vin Ayiti, poko vin jwenn yo. Yo kouche zòrèy yo, lè yo viv a yon ti blanch yo, yo viv a blanch yo, yo pa peye kay. M pa ka inyore ke ede w monchè, kòman fè pa ede w la? Peye kay nan peyi etranje te dous. Chak mwa yo ta bay 600 reyais, 500, 800 reyais. Li pa dous menn. Si w jwenn yon vye blanch k ap, ki epanye depans sa a pou ou, kouche zòrèy ou, men rete viv ou trankil menn. Ou pa bezwen bay lòt la. Rann moun yo mal alèz. Men m di nou tou, si e kontrè a l te ye, se gason brezilyen ki te renmen fanm ayisyèn, fanm ayisyèn yo t ap fè menm bagay la paske nou grandi nan yon estrikti sosyal ki pèmèt nou renmen blan, ki pèmèt nou soufri blankomani an. Alò ke m pa mande pou nou rasis pou otan. Non. Ayisyen rasis anpil. Nou pa konnen sa. Lè Ayisyen ap rele an Ayiti, tankou lè Ayisyen gen pwoblèm a Boulos, yo trete l de etranje. Lè gen pwoblèm a Dimitri, yo trete l de etranje. Non! Sa se rasis li ye. Mwen wè nou fè rasis sa anpil. Sa e rasis. Pi fò peyi nan Amerik la se etranje ki devlope yo. Brezil, sa w ap gade a la se Alman, Italyen. Chili menm bagay la ankò. Etazini. Nou wè bon pèp ki te nan tè sa la, Amerendyen yo, Arawak yo, tout te mouri. Kidonk, mesye m vin la etranje nou ye. Tout an Ewòp. Kidonk nou pa oblije rive nan nivo pou n ap trete yon etranje rasis. Nou pa dakò pou l vòlè. Egzanp, Dimitri, Boulos. Gon kote nèg yo rive ki twòp. Men fò m di nou sa nan tout peyi, yo toujou bay jan de moun sa yo yon ansanm de franchiz. Men ba franchiz pa nan pòch yo pou yo kreye anplwa. Egzanp, mwen nan vil m ye a la gen yon pakèt gwo antrepriz. Si antrepriz la di ap kite vil la, paske li pa ka reponn a taks li. Lameri, w ap wè lameri otomatikman bese taks li. Paske li itil. Li itil, yo p ap kite ale. Tou kòm tou. Leta, nan anpil peyi, nan anpil peyi, menm Etazini nan gran peyi, yo fon jan, yo akòde jan de moun sa yo, yon ansanm de privilèj. Paske li pral ede popilasyon an. Pa gen okenn peyi Leta ka asire byennèt popilasyon li a 100 pousan. Menm lè peyi sosyalis pa ka fè sa. Kidonk, yo akòde moun sa yo sòt de privilèj. E pa pou otan, lè n nan pwoblèm avè yo pou n ap di yo etranje al lakay yo. Ou wè Brezil, oke. Ou Brezil, ou estime w ap di Boulos al lakay li, kote w ap travay la m ba w garanti si w fouye, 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 w ap wè e pa yon Alman. Si w fouye byen, w ap wè e pa yon Italyen. Si w ap di Boulos al lakay li, Italyen kote w ap travay la, al lakay li, oubyen Ameriken, Alman al lakay li, al Brezil la, sa w ap fè? W ap tounen Ayiti. Pa gen bagay sa. Jodi a nan lemonn, se yon bagay yo rele division du travail social. Tout moun travay, tout moun ka travay. Sa w ka fè a, si w pa ka jwenn li la, se yon etranje ki ka pote li ba ou, y ap pote li ba ou vin fè la. Dayè pou sa, gen gran peyi, gen ti peyi. Ti peyi ap toujou ret ti peyi. Gen travay w ap fè nan yon ti peyi, ou p ap ka fè nan yon gwo peyi, yo p ap ka peye w kòb pou li. Enben, kidonk, gen ti peyi, gen gran peyi. Sa ap fè sa, sa ap fè sa, sa ap fè sa, sa ap fè sa. Kidonk, lemonn ap mache menn. Ok, sispann bay rasis sa. Nou menm ti mesye, lè n ap viv a blanch nou, viv a blanch nou, nou fini. Pa nan fè ekstravagans joure fanm ayisyèn, pa joure moun. Nou pa gon moun ki dwe nou bagay sa. Nou pa dwe moun esplikasyon tou. Ok, si moute nivo a, paske y ap fite nou anpil. Se te yon gran plezi pou m te fè ti koze sa avèk nou. M te evite pale anpil, byenke m genlè ale odela de inèdtan, men m pa t vle ale odela de inèdtan. Nou wè anndan fè eko, m ap eseye ranje sa pi devan. Epi, n a gen yon bagay ki pi pwofesyonèl. Se te yon gran plezi m te avè nou. Tout moun ki tande m yo, tout moun ki prete m ti bout tan yo, samdi aprè midi, se lè pou yon nèg ta fanmi w, lè pou yon nèg ta bagay ou, lè pou lakay ou, men gen tan de live sou rezo sosyal yo, mwen moun ki prete m ti atansyon nou, mwen tankou moun ki toujou la avè m yo, m byen kontan. Ayisyen èske nou fyè de peyi nou? Non, nou pa ka fyè baz. Bon bagay, nou pa ka fyè. Nou pa ka fyè. M redi sa ankò, on nèg ki estime ou ka viv sou rejim phtk, retounen Ayiti lè yo eli, si yo eli, fè 5 an an pandan manda epi aprè wa tounen kote w te ye a, paske e sa w te swete. E sa w swete pou peyi a. M toujou di nou sa. Ou menm ki Brezil, pa kont, ou menm ki Brezil, pa swete twò gwo mal pou Ayiti. Paske w pa janm konnen. Lòt semèn nan kay la w ap tounen. Paske Brezil se yon move pant. Lòt semèn nan ka tounen Venezuela. Paske Bolsonaro ap mal jere, trè mal jere, epi kanpe ak boul figi li, li di w konsa, li pa ka fè anyen pou kriz la la, byen ke l ap prepare eleksyon li pou 2023. Ok, se te yon gran plezi, m kite nou la. Bon bagay, n ap wè samdi pwochen, dans la mesure du possible. Ok, bon bagay, al enjoy nou samdi nou, bon weekend, sa kay legliz priye mwen. Salye nou, ki kòmantè. Se, e zanmi m, Sendomeng, se yon bagay wi. Se di konsa, ki bon m wè prezidan dwe ale. Prezidan te eli nan eleksyon ki fèt ansanm avèk depite yo baz. Li te eli. Yo di w konsa malgre gon pwoblèm, se pa pwoblèm konstitisyon, sa se pwoblèm pa w. Kidonk, tan Privè te fè a, li te fè anndan manda Jovenel la. Bagay la se opozisyon an gate bagay la. André Michel yo. Yo vin twò swaf pouvwa ki fè ou gen enpresyon bagay la se yon bagay politik, men se yon bagay nòmal li ye. Jovenel te eli depi 2015 nan eleksyon ki fèt yo. Gate a pa pou konstitisyon an sa. Ok! N ap ale pou vye baz. Bon bagay, m ale.